Bonswa, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a ke nou deja wè m prezan jodi a, m pa vin danse jodi a. M pa vin danse jodi a ankò paske m te jan poze m paske sa m pral di a ap trè enpòtan. Men avan m di sa m pral di a, m ap mande nou ban m yon ti chans pou m kapab fè yon kout pye. Kouvri tèt nou, nou pral priye ansanm. Papa Bondye ki tout pouvwa, nou di w mèsi Senyè pou gras ou, pou amou, pou konpasyon ou gen pou nou. Dèske ou fè nou pase yon jounen, ou pwoteje nou, pran swen nou. Ke non swa louwe, egzalte, dè mentenan e a jamè. Frè m ak sè mwen yo, mwen salye nou tout kòman nou ye. Si se maten ou pral gade videyo sa, m ap pwofite m kapab di w bonjou. Si se aswè ou pral gade videyo sa, m ap pwofite m kapab di w bonswa. Jodi a zanmi m yo, m vin pataje yon bagay ansanm avè nou, m toujou jwenn moun k ap fè diskisyon ansanm avè m pou bagay sa. E gen moun ki di kilè yo tout di se pitit Bondye yo ye. Gen de bagay la, ant pitit Bondye ak kreyati Bondye. Kilè yon moun pitit Bondye? M pral di nou sa. Zanmi m nan, gen yon zanmi m ki te di m sa, ki te poze m kesyon sa, m pral reponn. Lè w se pitit Bondye, se lè w fè tout sa Bondye di pou fè, se lè sa ou menm se pitit Bondye. Se lè ou obsève tou lè 10 kòmandman Bondye yo, ou pa kite yonn, ou pa fè sèt, ou kite twa, ou pa fè kat, pou kite sis, ou dwe fè tout. Se lè ou pa kite katriyèm nan, w ale ou fè lòt yo, ou kite katriyèm nan nan mitan. Lè ou se pitit Bondye, ou sipoze fè tout sa li di w fè. Tout sa w konnen li pa vle, ou pa sipoze fè yo. Men lè ou pa fè tout sa li di w fè, ou menm se kreyati Bondye. Konprann lè se pitit ak kreyati Bondye. Moun ki se pitit Bondye yo, yo fè tout sa Bondye mande pou yo fè. Moun ki se kreyati Bondye, yo pa fè sa Bondye mande pou yo fè. Alò, w ap di, mwen menm se pitit Bondye, mwen menm m fè tout sa Bondye di pou m fè. Bondye di piga w, Labib di piga w vòlè, lè 10 kòmandman di piga w vòlè, w ap vòlè. Lè 10 kòmandman di piga w fè adiltè, w ap fè adiltè, fè fònikasyon, w ap fè fònikasyon. Lè 10 kòmandman di pou fè, pou renmen frè w, pou renmen sè w, ou pa renmen l, w ap touye, epi w di se pitit Bondye w ye. Lè 10 kòmandman di pou obsève le saba, ou pa obsève l, epi w di se pitit Bondye w ye. Hein? Poukisa mwen plis peze lè yon moun di m ou se pitit Bondye w ye, mwen mande w, èske w fè tout sa 10 kòmandman di pou fè a? Menm ke Bondye wè se efò w ap fè, l ap ede w. Ou dwe fè 99 pa a, epi pou Bondye fè lòt pa a pou ou. An w rete w di, ou di fò m obsève yo, epi w rete entak, w ap ou nan tout sa k pa bon. Ou nan tout sa k pa bon, w ap pale lòt mal, w ap kritike lòt. Epi w di, lè Jezi vin m ap sove. Frè m ak sè mwen yo, jodi a, mwen vle w konprann. Si w se zanmi m, m sipoze ba w konsèy. Ou menm si se zanmi m ou ye, ou sipoze ban m konsèy. Mwen menm, si m wè w pral tonbe nan twou, m sipoze di, zanmi, gon twou devan an, pa pase la, ou pral tonbe ladan. M sipoze di w sa. Frè m ak sè mwen yo, ale fè tout sa Bondye di pou fè yo. Tout sa k anndan 10 kòmandman an, fè yo. Konsa, w ap kapab antre nan wayòm syèl la. Men si w pa fè tout sa Bondye di pou fè, Vwa m se la se tande w ap tande. Pa bliye, ou gon lanfè pou evite, ou gon paradi pou ganye. Pa bliye sa. Men pou ganye paradi sa, fò w fè tout sa Labib mande. Fò w fè tout sa Labib di pou w fè. M pa vini pou m vin joure, m pa vini pou m vin nan diskisyon. Ou ka poze m kinenpòt kesyon. Ou ka di m kinenpòt sa ou vle anndan videyo, anba kòmantè a. Tout sa m pale anndan videyo a la, ou ka poze m kesyon sou tout. M pa gen pwoblèm ak sa. Men senpleman, m vle pou vi w chanje. M vle pou vi madanm ou, vi pitit ou, vi mari w chanje. Vi manman w, sè w chanje. M vle pou nou tout vini pitit Bondye, m pa vle pou nou rete sèlman kreyati Bondye. Se sa k fè w wè m vin pote konsèy sa pou nou jodi a. Frè m ak sè mwen yo, se konsèy sa m te pou nou jodi a. Ke Bondye beni nou. M ap tounen nan lòt videyo. Babay. Nan lòt videyo.